la. Pral gen zen, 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 pral gen zen. Kel pa anmède m. Fedna gen vi l, mwen gen vi m. Ok? Nou pat ka viv ansanm ankò, nou tou lè de kanpe, nou konnen nou pat ka viv ansanm ankò. Sa fè plis d'une année ke mwen menm avèk ou nou pa an lyezon ankò. M te toujou rete an bon relasyon ansanm avèk ou. M te konn jwe nan feyton ansanm avèk ou, piblik la pat konn sa. Ok? M konn jwe nan feyton, piblik la pat konn sa. Ou te konn jwe nan maryaj, m pat janm nan relasyon ansanm avèk ou ankò. Se paske m konnen manman pitit ou, manman pitit mwen ke w ye. M gen respè pou ou, nou youn gen respè pou lòt. Nou kontinye jwe n fè bagay la pwofesyonèl. Men w vire bagay la kounye a yon sans ki pa pwofesyonèl. Ou vire bagay la ankò, ou fè kòmsi m vin pa parèt kòm papa pitit ou. Ok? W ap trete m de chyen, de masisi. Ok, de vòlè, de dyòl santi, mwen m pa janm konn monte sou rezo m map trete w mal. Tout manti wap fè sou mwen, wap fè pòs wap di konsa w men Strong di ceci, Strong di cela, Strong di bagay. Fedna si m t anvi di w yon bagay m tap kanpe nan figi w m di l, m tap monte sou rezo m di l san ke m pa bezwen kache. M pa pral kache anyen pou ou ok. Sa ke map di w se. Sèlman, lè w ap trete moun, w ap di moun konsa ou ap pran pòz ou parèt kon sent, ou pa sent vre. Paske lè m t avè w te gen nèg. Lè w t ansent pou mwen, m te chèche djòb pou ou nan paryaj pa m, ou te pran nèg nan paryaj pa m nan. Èske w konprann? M pa t janm pale de sa. Ou te pran nèg, ou konn trè byen de ki nèg m ap pale a. Oke? Ou t avèk Kino, kounye a ou pa ka vin montre w ap vin pran pòz ke se ou ki sent, bagay sa yo. M pa t pran w vyèj. Ou te gentan pèdi deja, ou te gen nèg deja, ou t ap woule plizyè nèg deja, Fedna. Ou pa ka vin pran pòz kounye a la se ou ki sent, se ou ki tout bagay. Sèt, chak moun ka fè erè nan vi a, men ou pa konn fè erè tou. Ok, ou pa konn fè erè tou. Konbyen moun k ap monte k ap voye moun bouzen sou YouTube ki pa bouzen tou? Konbyen fanm ki pa bouzen tou? Hein? Konbyen nèg k ap voye nèg sanzave, vakabon, ki pa konn koupe mennaj zanmi yo tou? Nou tout la n ap pede rete, oh wi se mwen ki pa bon, mwen ki pa bon. Wi m konnen m pa bon wi. Tout moun konnen m pa bon, m konnen m pa bon wi, sa m fè pou sa? Ok, gen moun ki bon? Gen moun ki bon, li ekri nan Bib la pa gen moun ki bon non. Moun ki konnen l pa koupab la voye premyè pyè a. E sa pou nou fè. Tout moun ap voye moun bouzen, m wè gon ekip aktris k ap voye lòt aktris bouzen. Paske le fèt ke mwen te di yo konsa wi e m pa fè anyen pou li, m abandone l avèk timoun yo. Kisa ou rele abandone Fedna? Kisa ou rele abandone? M se yon moun ki te marye deja, avan m pran yon fi m al konfye w bag mwen ankò mwen menm, fò m sur ke de fi sa, fi sa p ap ban m pwoblèm pi devan wi. Fò m sur ke fi sa se yon moun tèt dwat ke l ye wi. Pou m al bagay, pou m antre nan relasyon avèk ou, pou m refè w konfyans ankò wi. Donk le fèt ke w ap kanpe, w ap monte, w ap di konsa wi, e m pa okipe pitit mwen, w ap voye mesaj bay moun, di yo wi m pa pran swen pitit mwen, m pa achte bagay ba pitit mwen manje, w ap mande kòb, kòmsi mwen menm m se yon moun kòmsi ki abandone w avèk timoun yo, poutan w konn li manti, m toujou pase wè pitit mwen, m toujou fè pwovizyon pou pitit mwen, e lè w konn bezwen bagay m konn ba w l, kounya la m se pi gran ènmi w sou rezo a. Ban m di w Fedna, ok, m respekte w antanke manman pitit mwen. E paske m te renmen w ki fè n te ansanm. Men nou vin pa ka fonksyone ankò, chak moun fè wout yo. Poze w, ret trankil. Ok? Jou w gen bagay w ap poste sou mwen, w ap bay manti a, gen bagay m ka poste sou ou tou. Men m respekte w pou pi devan, pou timoun yo pa gen pwoblèm avèk nou toule de a. Dakò? Ok? Paske mwen m respekte pitit mwen. M respekte pitit mwen. Sa k fè gon seri de bagay m pa fè, paske a chak fwa w pran timoun yo ap poste yo, mwen di w konsa, atis pa poste pitit yo konsa. Atis pa pran pitit yo poste konsa. Ou men w pa tande. Lè yo pale avè w pa tande. Lè yo di w men sa pou fè w pa janm konn sa pou fè. Ok? Donk silteplè, sispann avèk kanpay sa w ap mennen kont mwen menm nan. Paske w pa dwat tou ou menm. Ok? Ou pa dwat. Pa fè m rive nan nivo pou m montre kijan ke w fè pa dwat la. Dakò? Paske mwen menm pran m pou vakabon, m gentan pran etikèt la deja, m dakò m se yon vakabon, ok. Pa pran pòz sent ou paske ou pa sent vre, ou konn sa, ou konn trè byen de kisa m ap pale. Pa pran pòz sent ou, ok. M p ap di plis bagay. M te di w konsa, pa poste tenten, pa poste bagay. Paske m gen tout prèv mwen la mwen menm. M gen tout prèv mwen la. M gen tout prèv sa ke w di. M gen tout prèv sa ke w fè. Alò pa rive nan limit pou m pral mete prèv deyò menm jan ke ou menm w ap fè konprann ke m fè yon seri de bagay poutan w konnen se manti ke w ap fè. Dakò? M ap pale avè w dirèkteman paske mwen bloke w deja. Wè m bloke w sou Facebook, m bloke w sou IG, m bloke w sou WhatsApp paske tenten w konn ap di m sou yo. Lè w ap rele m, lè w ap ekri m, se pa bagay timoun yo vin pale avèk mwen, se joure ke w ap joure m. Mwen m pa sou joure avèk ou. M te rete trè alamyab avèk nou pou n ka jere timoun yo men e pa sa w vle. Oke, kounya la, n ap jere l nan fason ke w vle nou jere l la. Oke, ou vle jere l an zen, n ap jere l an zen. Oke cheri. Salut salut, non pa m se Jenica Charles ki tounen avèk yon lòt video pou nou. Mezanmi timoun, nou wè zen an gen koze, gen pawòl. Strong resi deside pale. Strong deside pale paske li di konsa li pap mouri mò toufe. Tout lasent jounen Fedna ap poste, Fedna fè l pase lèd, Fedna vle fè tout moun konnen se li ki pa bon, poutan Fednaelle pa bon tou. Nou tout konn sa, pa gen moun ki pafè, tout moun fè. Men jan Fednaelle fè, Fednaelle fè tankou se li ki ti sent, tankou se li ki ti inosan. Strong fè konnen Fednaelle te konn twonpe l. Strong di konsa ke Fednaelle te konn te gen nèg ansanm a, te gen nèg sou li lè ke yo te renmen, lè yo te ansanm. Strong te fè Fednaelle jwenn yon travay nan Paryaj Pam, antre l antre nan Paryaj Pam, li te gentan pran yon nèg li plake ansanm avè l. Donk, sa vle di relasyon sa nou wè kounye a k ap degingole, k ap vire tèt anba sa tout lasent jounen, zen adwat, zen agoch lan, se yon relasyon ki pa t janm byen, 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 byen chita. Se yon relasyon ki te toujou nan hing hang. Imajine w si ou te gentan pran yon moun sou nèg lan. Li pa t ap janm fè w konfyans, pa janm met nan tèt ou li ta pral fè w konfyans. Ou konprann? Donk, de tout fason, sa k ap fèt la, li kòmanse vrèman pa bèl, paske Strong monte pou l pale. Donk, e Strong di si w ap pèsiste, si w ap plede nwi l toujou, l ap vini a tout prèv pou l montre lepèp ke ou pa yon sent. Paske tout sa l ap di li menm, li gen prèv, prèv tout sa w konn di l e tout sa w fè. Mwen m te toujou konnen Fednaelle pat yon sent paske te gen yon moun ki te fè konnen ke Fednaelle son moun ki maledve, son moun ki pale di, son moun ki pa tande donk nòmalman Ricardo di egzakteman sa moun nan te di an. Sa vle di cheri doudou ou gen de seri de ti bagay nan ou fòk ou aranje l. Menm si w ta gen yon lòt moun, menm si w ta pran yon lòt moun, si tout fwa w vle viv avèk moun nan ou pa vle moun nan twonpe w oswa w pa vle moun nan kite w, gen de seri bagay lakay ou pou aranje. Paske gason pa janm renmen fanm ki maledve. Depi w maledve, li pa prèt avè w. Bon, m toujou tande mesye yo di prefere yon fanm bouzen pase yon maledve. Paske maledve se youn nan bagay ki pi di ou ka fè moun nan wont, jan de bagay sa yo. Donk Fednaelle arete, sispann poste jan de seri de bagay. Jodi a, si w pa t fè pòs ou te fè a, kounye a la, Strong pa t ap janm vin moute live pou l ap pale konsa de ou. E fason l pale an pwouve ke li fache anpil. Paske gen de bagay ou te konn fè lontan li chwazi pa pale de sa. Donk, pou sa ka fini, pou sa ka poze, sispann. Fini avèk bagay sa yo. Chak jou gon yon pòs w ap fè, chak jou gon plenyen w ap plenyen, chak jou yo te fè pitit ou sesi, chak jou Strong te di sela. Donk, lè w ap fè sa moun nan e san l genyen gon jou l ap rive l ap eklate. E lè l eklate w ap parèt trè lèd. Byen ke li menm l ap lèd tou men se gason li ye. Ou menm e fanm ou ye. Donk, w ap parèt trè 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 lèd. Nan live lan Strong di anpil bagay ki pa t sipoze repete. Sa k fè l repete yo se akoz de ou menm. Si w pa t al nan tout jounen w ap poste poste sa pa t ap janm bagay. Pafwa w ap di se fanatik ki di, se fanatik ki fè men se pa vre. Ou menm tou tout jounen lè w poste, toujou konnen ke lè w poste bagay la ap vire, bagay la ap gaye tout kote, tout moun ap pale de li, tout moun pral pibliye l. Donk sispann avèk jan de ti bagay, bagay ti sistèm, ti bagay tè atè sa yo, mete fanm nan fanm ou, mete granmoun sou ou, ou di ou gen lòt nèg, ou di nèg ou renmen w, nèg ou ap viv avè w byen, donk jere nèg ou, jere pitit ou, kite Strong viv vi l. Kite moun nan viv vi l, li di li te ansanm avè w, li pa avè w ankò, li pa ka fonksyone avè w, fason tanperaman w fè l pa ka fonksyone avè w, li t ap swiv ou, bon, donk li wè w pa yon moun li te ka bay bag, sa se sa l di nan live lan, donk fini avèk jan de istwa sa yo, viv vi w, kite Strong viv vi l, dayè w gen 2 bèl pitit, jwi pitit ou, viv avèk pitit ou, toujou fè tèt ou plezi, bliye moun konsa, lè moun nan rele w pou l ba w kòb pou pitit li, ok. Epi, gras a Dye Bondye mete nan men w ka viv, viv vi w. Sispann poste, sispann avèk jan de bagay sa yo, se ou menm ki fè moun pa janm ka fini avèk dosye sa, tant w ap poste, tant zen ap bouyi, e mwen menm depi w poste, m ap pran l m ap vin poste l. M ap vin riposte l pou ou. Ou konprann? Donk se travay w ap ban m pou m fè. Tant w ap poste, se travay w ap ban m pou m fè. Antouka mes amours, e la m ap mete fen nan videyo a, pa bliye like, abòne, kòmante, pataje. Ciao, bisous. Mwa!